yo debake ansanm avèk lapolis, yo debake avèk komisè, ebyen, yo al trake bandi. Ebyen, dyaspora li menm, nou pral tande li, li mete yon jenn gason nan kay la kòm gadyen. Ebyen, nèg yo yo menm, depi se kote yo wè yo fè 2 3 semèn pa gen limyè limen nan kay la, y al mennen ankèt yo vòlè kay sa a. Alo vwa si mèt kay sa ap viv aletranje. Ebyen gadyen an menm kisa l di, li di mèt kay la ki nan dyaspora a bandi rantre l pran kay la. Manti wi pou yo ka vòlè l wi tande wi mezanmi. Pou yo ka vòlè l wi. Ebyen sa k vin pase, yo di ke bandi rantre nan kay la yo pran kay la, ebyen dyaspora li menm. Polisye ap arete polisye medam mesye nan kad vòlè tè. Gen yon operasyon k ap mennen la a. Ok. Ebyen gen yon rezo gang sou Dèlma ki ap vòlè kay dyaspora an Ayiti. Ebyen medam mesye lapolis fouke jèn gason sa a avèk tout moun lakay li. Misye se yon polisye. Lapolis fouke l anndan silo kote ke rezo nèg yo yo baze sou Dèlma pou yo vòlè kay moun. Kisa nèg yo ap vize? Kay dyaspora, malere, malerèz k ap redi di aletranje. Ebyen mèt Marion, mèt Nelson, ebyen nèg sa yo menm pa mete dlo nan bouch yo, yo pa gade sa konsa.